otorize, m kwè se te an fevriye 2024, but an 2021, nou wè yo te bay TPS pou Ayisyen. So, sa se pati legal sou TPS ke yo te vle tèmine an, an 2017, 2018. Now, ki diferans ki genyen kounye a la ansanm avèk TPS 2021 an, 2020, TPS ke yo bezwen tèmine kounye a la nan ane 2025 lan? Yon bagay ki enpòtan pou pèp la kapab konprann, se ke ankò, pou TPS lan, nou bezwen pou yo kapab montre ke administrasyon sa, paske lè n ap pale de TPS, yo genyen de pati, yo genyen bay TPS lan e kapab kontinye pou yo kapab genyen designation avèk termination. So, pou yo kapab dezinye TPS lan e osi pou yo kapab tèmine li. So, sa se de diferan baz pwosedi ke yo oblije swiv.